Bonjou tout moun, bonjou, se Mister Lepan pou yon nouvo video lakay ou. Alò, jodi an, jan ke nou konnen li an, nou pral pale de aktyalite ki pase nan semèn 8 me rive yè, rive jodi an ki se 13 me. Donk, nan aktyalite semèn nan, nou gen yon pakèt bagay ki rive. Donk, nou pral pale enpe de ou. Si ou nouvo sou chanèl la, abone ansanm avèk chanèl la, pataje l ansanm avèk yon zanmi w, peze sou klòch lan pou nou ale pi lwen. Nòmalman, n ap antre dirèkteman nan sijè nou. Aktyalite semèn nan, kòman sa li menm, e ke li pase. Nou te gen, premyeman, depi vandredi ki te 5 me, te gen yon pwoblèm Bitcoin ki te bay, alò, ki te bay pwoblèm, alò, pa sèlman sou teritwa ayisyen an, men mondyal, kote ke menm Binance te anonse ke li kanpe retrè an Bitcoin yo, yon fason pou kapab jere pwoblèm nan. Semèn pase, soti vandredi 5 rive jiska madi 9, Bitcoin te gen yon pwoblèm retrè ke anpil moun sibi, sa te fè ti pale, Binance te kanpe retrè li yo, jis pou sa te kapab reprann. Donk, si nou ap li la, n ap wè ke Binance te di, "Nous avons temporairement fermé les retraits BTC car le réseau Bitcoin connaît un problème de congestion. Notre équipe travaille actuellement sur un correctif jusqu'à ce que le réseau soit stabilisé et rouvrira les retraits Bitcoin dès que possible. Rassurez-vous, les fonds sont safe." Mentnan, sa ki te tou koz ke kèk moun gen dout sou Bitcoin, sa ki te tou koz tou gen kèk moun ki tou fè retrè e ke sou Bitcoin, nou konnen kòman ke chak moun ye, depi ke gen yon fe, donk tout moun ap rale kò yo dèyè. Donk, mentnans sou Bitcoin, apre retrè sou mentnans Bitcoin sa, te koz chit Bitcoin ki pa dire e plizyè kripto te chite tou. Dayè, e ke nou tout konnen deja, depi ke Bitcoin li menm li chite, donk tout lòt kripto yo ap chite. Gen moun ki te poze m kesyon nan gwoup la ki te di m konsa, èske si Bitcoin ta rive koule a zewo, èske sa ap fè yon gwo enpak sou mache a? Nòmalman, sa ap fè yon gwo enpak, padon, enpak sou mache a, piske Bitcoin li menm, li se Bitcoin li menm li se, nou te kapab di pè kripto yo, se kripto e ke ki e papa bagay la, se kripto ki e gen tout bagay yo nan men l, se kripto nòmalman nou kapab di e ke tout moun an jeneral e ke se avè l yo sèvi. Mentnan, si Bitcoin ta gen yon pwoblèm, asireman lòt kripto yo ap koule, piske depi ke Bitcoin pran desann, lòt kripto yo swiv li kòrèkteman, piske se bòs lan. Bitcoin chite de 29 900 a 27 000 nan yon peryòd soti vandredi, samdi e jiska dimanch. Donk, Bitcoin li menm desann. Nou pa konnen se paske se FUD lan. Nou pa konnen tou si se te pwoblèm retrè an ki koz ke yon kantite moun chanje Bitcoin yo an lòt coin, petèt an stable coin, petèt tou an lò. Donk, soti nan 29 900, Bitcoin desann e vini jiska 27 000. Donk, si ke nou ale la dirèkteman, nou al gade graf, e ke n ap mete li sou yon jou oubyen n ap mete li sou yon semèn, n ap wè ke Bitcoin te soti depi nan 31 020, epi li chite, e li chite, nou prale sou 60 minit pou nou kapab gade dènye fwa ke li menm li chite, n ap wè ke li chite nan yon nivo, ok, padon, nan pi ba nivo li ki se 25 802. Donk, soti nan 31 000 ateri nan 25 000, se deja yon gwo chit. Si ke w ap gade graf yo, w ap wè e ke jan li menm li t ap chite youn apre lòt. N ap mete li sou yon jou, vwala. Donk, n ap wè ke la, Bitcoin te fè yon monte, li te soti anba nan 19 558 depi le zòn premye. Ok, depi nan kòmansman ane a, Bitcoin t ap pede monte. Ok, apre bear market ki te gen pou ane 2022 a. Mentnan, nou soti la dènyeman e nou jwenn yon Bitcoin ki ateri nan 25 802. Èske se yon bon siy pou trader yo? Èske. on moun mèt rete rasire ke ane sa reyèlman ap gen bull run oubyen n ap sibi yon bear market kote ke nou pral jwenn yon Bitcoin ki ap tounen jiskanba, menm jan ansanm avèk ane pase ki te rive nan 15 473 aprè FTX li menm te chite e ke l te fè fayit, sa ki te koz Bitcoin te destabilize, anpil moun te pèdi lajan. Mentnan, nou gen nan semèn nan, nou gen to dola an Ayiti an ki bese gras, nou p ap di gras, men n ap di ansanm avèk sa ke pèp lan li menm ap fè an, nou pa konnen si se sa reyèlman, men to dola nan lari an te bese jiska 145 goud pandan kèk semèn. Byen ke mwen pa konnen kisa ki koz reyèlman, men sa se pa to kripto yo, piske to kripto yo rete ant 185 a 180 goud e ke yo pa desann. Byen ke to dola la li menm li bese, nou poko gen anyen ki bese nan bagay nesesite yo, kòm manje pou moun manje, bagay pou moun achte pou travay. Donk, to kripto a pase a 180 goud nan men kèk moun ki konn founi kripto. Ok, donk, pandan to lari a bese, aprè chit CQR, vant kripto a bese an Ayiti. Sa koz to a bese, koz pa gen twòp demand. Donk, apre CQR fin chite, sa gen kèlke semèn. Donk, sa vin fè ke pa gen twòp demand, piske se sa ki te fè moun yo antre nan mond kripto a. Donk, kèk ladan yo deside aprann, men kèk ladan yo deside ale di babay. Manke lavant, alò sou vant USDT yo nan semèn nan. Nan semèn ki sot pase yo, depi apre chit CQR, manke lavant kòrèkteman nan USDT yo, sa vin fè ke gen moun e ke ki vann mwens pa rapò ansanm avèk fason ke yo ta vann. Men, trader yo, yo toujou la, yo toujou achte san pwoblèm. Men, byen ke majorite moun ki trader, ki se yon bon trader, ki toujou fè pwofi, donk yo pa achte kripto fasil yo menm. Gen mwens scam an sikilasyon pou semèn sa yo. Donk nou pa jwenn kote ke moun yo ap pwomot anpil scam. Dènye scam ki te gen, ki te an vi, se te Tron Love. Malerezman, li bat zèl li, li ale. Ok, li mande moun yo pou yo fè retrè, fòk yo fè yon depozit de 500 tron. Donk, nouvèl sa yo ki rive jwenn mwen, m panse ke m pa t gen, pa gen ase tan e ke pou m ta fè yon videyo, pou m ta fè ti pale, men m te toujou konn anonse moun yo pou m di yo ke fè pridans, piske biznès sa pa yon bon biznès. Epi, mèkredi, nouvèl, mèkredi ki te pase nan semèn nan, te gen nouvèl e ke ki te sakaje mache e Forex lan, e sesi ki te bay mache kripto a yon ti valè. Donk, avan menm ke nou travèse nan pati sa, depi w jwenn mwa me, gen mwens scam an sikilasyon, donk tout moun frekat koz mwa davril anpil scam te deja di babay. Menm jan ane pase 2022, donk an mwa davril COTPS te di babay, sa ki te fè anpil moun vin frekat. Mèkredi pase te gen nouvèl CPI, market la te move, donk depi se nouvèl CPI, FOMC, mache a p ap rete an plas. Sa ki te fè mache a fè yon bèl mouvman, sitou sou kèk pè, e ke, pa egzanp, li te fè mouvman sou lò, li te fè gwo gwo mouvman sou lò, kote lò te soti, e, piske vandredi 5 lò te klotire nan zòn 2053, ok, li te toujou rete la, li te ale nan 2035, li te vin remonte ankò, apre sa, li te vin chite, li te rive nan 2001, apre sa, lò te reprann kap li ankò, li te tounen nan wikenn sa la, ok, nan semèn sa la, li te rive nan 2044, li te rechite sou plas, li te rive nan 2021, an apre li te fè ti monte, ti monte, apre li vin chite, apre ankò, mentnan, li stab nan 2018, 2010, padon, nou gen USD JPY, li menm tou, ki te chite, ki te soti trè wo, ok, li te soti nan anviwon 137 jiska 138, e ki te chite, ki te ateri jiska 133,61. Donk, li ki te vin fè reti monte, epi yè ki te monte an pwisans avan menm ke mache a fèmen. ki te soti nan 133.82 ki ateri nan 135.71 etan done ke mache a li menm li fèmen. Donk n ap tann lendi si Dye ve kisa sa ap pòte e n ap tann nan semèn nan si gen nouvèl tou kisa sa pral rapòte piske le mèkredi toujou gen nouvèl. Donk vin gen perèz nan mitan envestisè CQR yo malgre yo jwenn dè opòtinite yo pè, ou jwenn majorite popilasyon an ki di ke yo p ap envesti nan jan de biznès sa yo, this that men nou p ap konseye yon moun swiv jan de konsèy sa yo piske Chaje bèl biznès ki rantab e ke ki bay anpil pwofi tankou trading e ke robo trading e ke jan de bagay sa yo. Donk ou ka toujou fè pèt nan trading e ke ou ka toujou likide nèt nan trading men jan de bagay sa yo se kòm yon antrepriz pèsonèl ke ou kreye e ke pou fè kòb ou e ke pou aprann pou fè de se bagay. Se kòm yon sòt de konesans e se yon sòt de metye ke ou aprann e ke pou ou menm pou fè de bagay. Donk, nou gen robo trading ki ap fè aktyalite depi kèlke jou, depi kèlke semèn e ke pa bò isit, nan moman sa yo, vant robo trading ogmante anpil. Donk, anpil moun achte robo binary nan espwa pou fè benefis, menm jan gen moun ki achte forex pou menm koz la. Men pou pi otomatik, piske robo binary yo pa 100% otomatik, robo forex yo, yo menm yo otomatik. Epi nou gen Tron Love ki scam, se byen malere Tron Love scame, mande 500 Tron deposit pou fè retrè. Ou menm ki jwenn mesaj sa, pa fè okenn deposit pou fè retrè, sa se yon anak alò ki sur. Opòtinite nou gen ki dispo, nou gen yon membership ke ki disponib e ke pou ou menm e ki bezwen envesti. Donk nou kòmanse avèk yon minimòm kòb ki trè trè ba, oubyen ou kapab deside achte robo an avi e ke pou pa nan peye membership. Ou ka ekri mwen nan lyen ki nan deskripsyon videyo an pou kapab gen yon robo forex ki ap travay nan plas ou e ki ap ba w 1 a 3% e ke pa jou, ok, ki petèt ka pase jou tou, ki pa ba w 1%, men ki trè sur. Donk nou gen plizyè moun ki deja itilize li e nou gen plizyè moun tou ki ap aprann nan lekòl trading nou an. Donk ou menm ki se jèn ou ka deside fè menm jan ansanm avèk moun sa yo, ale aprann e ke pou kapab e gen plis konesans sou trading, gen plis bagay sou trading, piske li vrèman, vrèman enpòtan lòske w se jèn e ke ou genyen de seri de konesans nan tèt ou. Mentnan, nou ap avanse, nou pral gade kalandriye ekonomik lan, ki sa ki ap genyen e pou semèn nan. Alò, jodi an, e nou wè, aujourd'hui, gen diskou de Jefferson, gouverneur de la Fed, nou gen diskou de Boulfa, manm du FOMC, nou gen diskou de Cook, gouverneur de la Fed. Donk, se pou jodi an, ki se 13 me. Donk, etan done ke mache fèmen, sa kapab reyaji sou mache kripto an, piske li menm, li pa janm fèmen. E ke nou prale pou semèn nan dirèk, e ke semèn sa, soti dimanch 7 me 2023 pou antre lendi, nou gen jou ferye nan Wayòm-Ini, epi nou gen nouvèl sou JPY, nouvèl sou JPY, nou genyen, epi de seri nouvèl ki p ap twò fè enpak sou mache a, brèf, nou genyen nouvèl sou Etazini. Anfèt, se nouvèl sa yo ki toujou fè mache a danse, fè mache a fè bri. Ok, donk, m panse ke